pa t menm anvi soti menm non. Sa fè sa bebe. Paske, ah, yè swa ou fatige m twòp. Kòman m fatige w la? Ou gon jan w sakaje m sou kabann nan. Kòman m sakaje w la? Ah, e vre. Epi avan yo tande yo touye yon moun bò lakay la nan peze kou, mwen ale pou peze kou m. Kounya, se fanm ki peze kou gason. Mwen nou konn peze kou medam yo. Ok, an palan de sa, ki kote nou pral la? Baby, ou k ap mennen m. Kèt. Baby, antan n ap sòti a, m pa vle sòti konsa non. M sonje m te gon 1000 goud sou mwen. Kèt. Oh, m gon yon kontwòl 1000 goud la non. M pa fè, alò e kòb nou pa t genyen Non, non, m te genyen monchè. Ah, kòman w te genyen? Kòman sa? Non, tout ide m di m 1000 goud la nan valiz ou a. Lè w byen gade l nan valiz ou a, cheri. Oh. Cheri, kite m chache bagay la non. Kisa k pral deranje w pou m chache yon bagay nan valiz? Oh, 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 oh. Anben valiz ou. Ah, what? Men 1000 goud la, wi. Men 1000 goud la, rizyèz. Bon, cheri, madanm mwen, m gen. Anben, kiyès m pral fè konfyans? Si nou nan kay ou menm m pa ka fè konfyans, men 1000 pèso a, wi. Epi tou, m pral kòmanse ba w limit ou nan kay la, wi, paske si m pa ka fè w konfyans, nou de k ap viv nan yon kay, m pa ka fè w konfyans. Kiyès m pral fè konfyans? Yo te di m sa, fanm Pòtoprens. Yo te di w sa, fanm Pòtoprens. Wi. Men m pa fanm Pòtoprens. Non, fanm lavil ou ye. E sa k gen la? E misye menm ki antre tou cho tankou labouyi nan Nou nan lari, nou pa ka fè diskisyon nou pa ka. Kiyès w ap di baby a? Ou rekonèt li pou w ap di l baby? Gad, oh, gad, gad de kout bagay. Anben, kondisyon nou, e li ou ta pral jwenn lòt epi m pa Esplike m ka, esplike m ka, m pa rekonèt nou tou de, men nou pa ka kanpe nan lari konsa n ap fè diskisyon konsa, fòk nou ini nou. M nan kay avè l. Nou pa nan ini, nou pa nan ini, nou pa nan ini. Li di o e mwen k pran 1000. Kiyès ki te pran l? E pa nan valiz ou m jwenn li? Montre mwen 1000 goud la, montre mwen 1000 goud la. Gad ou menm avoka w. Non, bèl timoun sa menn, si w ta mete yon 1000 goud yon kote si w pa wè l, m pa panse se li k ap pran 1000 goud la. Men menm lè l ta pran 1000 goud la, li ap di w se li pran 1000 goud la menn. Bon, pandan w fè diskisyon avèk konsa nan lari a konsa, ou pa konn kote gen lòt moun k ap soti k ap gade w. Ki lòt moun sa? Ki mele m? Ki mele m? Sa m bay moun regle pou mwen? 1000 goud pa w la pa nèf konsa tou non menn. Tou konn 1000 goud mwen pa nèf konsa menn. E m kenbe kòlèt misye, kenbe kòlèt mwen. Yo, lage men m papa. Retire men w la papa. 1000 goud pa w la pa nèf konsa wè. Ou pa konn gad plezi misye. Men 1000 goud a lòt bò a. Kote? Men 1000 goud a.